Byenvini sou Sak Talk Show, yon nouvo live e yon nouvo podcast. Jodi an la, podcast sa, nou pral pale de konsè ke nou vin wè l kòm yon mouvman, paske nou konsidere, ebyen, afè bal lan, se te yon mouvman ke l te ye. E jodi an la, ebyen, vin tankou yon evolisyon ki pral fèt anndan HMI. Yon evolisyon ki gon moun ki dèyè l, wi. Si n ap di konsa ke, ebyen, Nemours te parèt ansanm avèk konpa, malgre mo konsè a, nou tande l lontan l ap repete, o nivo de mond evanjelik lan, ebyen, sa fèt souvan, depi yon pwogram ap fèt, atis pral jwe, ebyen, ou tande mo konsè sa, ebyen, li repete. Jodi an la vin jwenn konsè anndan HMI, kisa ke l pral pote anndan endistri sa, kisa, ebyen, li pral vin ye. Èske l pral yon mouvman pou tout atis oubyen pou tout, ebyen, band, nou pa konnen. Men senpleman n ap swiv li de prè pou nou wè, ebyen, kote sa prale. Daprè Nixon, Luckson Show, ebyen, Rutshelle ta di konsa ke li pral fè yon bon ti kanpe la, ebyen, pou l kapab òganize konsè l. Paske li pa vle menm sa k te pase Zile anndan konsè, anndan pwogram Tabou an, ebyen, pou sa pa rive, ebyen, Rutshelle mande pou l pran brek. Èske li pa nòmal pou l pran brek lan? Paske si w di konsa ke w pral ofri yon konsè, ebyen, li enpòtan, ebyen, pou sa ke w pral, jan ke w te konn ap pèfòme sou stage nan bal lan, se pa menm klima ke li ye. Ou pral bezwen yon klima ki pi soft, yon klima ki pi agreyab. Se pa yon klima leve men anlè, leve men anlè, men li pral yon lòt klima. Pou yon lòt klima, ou oblije pran tan, ebyen, pou kapab prepare, ebyen, pou jou a. Pou prepare pou jou an, lè w pale de konsè, ebyen, li mande anpil repetisyon, avèk ki tip de mizisyen ke w pral fè repetisyon an, ki lòt, ebyen, enstriman ke w pral ajoute. Pa egzanp, ou te konn jwe avèk gita, kibòd, bas e batri e gong, ebyen, si w pral ajoute yon liy van, ou pral ajoute, ebyen, sa k rele vyolon e lòt ankò, ebyen, tout sa yo pral mande yon pakèt preparasyon. Pa egzanp, lè Arly Larivière ap fè tout senfoni wòl ke l ap fè yo, ebyen, n ap wè, se pa menm jan, ebyen, Arly Larivière te konn ap jwe pandan djaz li ap jwe ansanm avèk gita, kibòd, bas e gong, ebyen, ou vin jwenn, ebyen, yon lòt tip de moun, ebyen, ki, ebyen, ap kondi benn nan. Se lè sa ou vin jwenn, ebyen, sa k rele maestro an, li vin aplike, ebyen, ou vin jwenn, ebyen, gon nèg ki dèyè an la, ebyen, li menm k ap gon ti baton nan men l, ebyen, k ap, ebyen, di moun yo, men kisa ke pou yo fè. E bò kote chak grenn moun sa yo tou, ebyen, ou jwenn sa k rele patisyon an, ebyen, li devan yo pou yo kapab egzekite mizik lan. Sa vle di, se tankou mizik lan, si l pa t o nivo de patisyon, lè sa oblije al voye mizik lan otou de patisyon, ebyen, pou moun ki pral jwe saksofòn, ki pral jwe bagay yo, ebyen, pou yo tout yo menm yo ka gen patisyon an devan yo, ebyen, pou yo kapab egzekite, ebyen, konsè an, jan yo sipoze egzekite l. Lè w pale de konsè, ebyen, èske l se menm jan avèk yon djaz ki pral nan yon ti kounouk ke yo pral fè l, ou pral fè yon bal? Non. Men yon konsè, ebyen, mande, ebyen, pou gen yon gran sal. Yon gran sal, ebyen, se pa yon gran sal kote moun ap vin kanpe, ebyen, pou len ap bare lòt, men se yon sal, ebyen, kote moun ka chita, ebyen, pou moun asiste w k ap jwe. Konsa tou, li gen dwa yon stadium, ou di konsa ke kòman yon stadium, ebyen, ka fè l, ebyen, o nivo de tout toune ameriken yo ap fè, o nivo de atis ameriken yo, ebyen, yo fè l atravè de stadium. Yo pa fè l atravè de al nan Mocha Café oubyen Hollywood Live, oubyen al nan Warehouse. Se pa konsa ke yo fè l. Yo fè l nan gwo stadium kote ka sipòte anpil moun de anlè jiska tè, e sa k rele floor a. Gon bagay o nivo stadium ki rele floor. Floor, se pa egzanp, si yo pral fè konsè a, se New York ke yo pral fè, yo pral fè nan stad kote New York konn jwe baskètbòl lan, ebyen, gon kesyon de floor. Gen chèz ki pral ranje pou moun chita nan floor a pou asiste atis ki pral jwe a. Konsa tou, o nivo de floor an, ebyen, chak ranje chèz sa yo, ebyen, gon nonb de kòb ke moun nan peye. Moun ki chita nan dèyè nèt, nèt, nèt la, ebyen, li pa peye menm tip de valè kòb ansanm avèk moun ki chita devan, ebyen, devan, ann di prèske kole ansanm avèk stage lan, kote atis la ap pèfòme an, ebyen, chak ranje chèz sa yo, ebyen, yo gen yon pri ki diferan pou yo. Lè konsè sa yo, gen konsè, moun ka vin ladan l pou moun kanpe nan konsè a, gen konsè tou, ebyen, ou oblije chita menm kote an tou. N ap pale w de kanpe a, gen kote anndan stadium nan, ebyen, ki la pou sa. Gen moun k ap peye, ebyen, se pou kanpe ke yo peye. Sa vle di yo pa peye pou vini, vin chita. Se menm jan lè baskètbòl ap jwe oubyen lòt ap jwe tou, ebyen, toujou gen menm sistèm sa. gen pou chita prèske dèyè do jwè yo, ebyen sa li koute plis kòb. Ann ale la, nou pa nan spò, men nou nan sa k rele konsèy an, paske anpil moun nan tande ap pale de konsèy jodi an la, ebyen orijin li, si w al tcheke mond evanjelik lan, ebyen w ap jwenn, ebyen o nivo de tout pwogram ki ap fè nèt, ebyen yo toujou se, ebyen tit sa ke yo mete, ki se konsè. Kounye a la vin parèt anndan HMI ansanm avèk konsè, èske tout moun ap kapab dijere l? Kote moun nan te konn soti ansanm avèk madanm ni pou l al nan bal, pou l al ploge, li pa bezwen konnen ki lòt nèg ki dèyè, ebyen k ap ploge tou, ebyen k ap tou, k ap ni fwote ansanm avèk dèyè madanm ni oubyen dèyè mennaj li. Ebyen kounye a la, ou pral vin antre anndan yon klima, ebyen klima sa kote, ebyen moun pral mete kostim, ebyen pral chita pou tande yon djaz. Sa yon bèl bagay ke l ye. Chita sou tab, petèt ou ka gen yon ti bagay ou, yon ti ji, yon ti bagay gazez ou, w ap bwè. Èske sa pa yon bèl bagay ke l ye? Yon bèl bagay. Ebyen, èske lè nou tande yon seri de nèg ki nan medya, ebyen, k ap pale otou de konsè a, e nou tande yon seri de djaz ki di yo menm yo pa pral antre nan mouvman konsè a, e yo pa pral antre ladan l. Èske l pa pi bon pou yo? Wi, l ap pi bon pou yo, men gen anpil depans ki pral fèt. Lè w pale de konsè, ebyen, ou pral chaje sa k rele depans nan, ebyen, ou pral fè anpil depans, paske li mande anpil depans pou fè lè w ap pale de konsè. Se la jodi an la, ebyen, nou pral wè, èske bagay lan, li pral bon vre? Se la ke nou pral wè sa. Kesyon nou pral poze, èske tout djaz ap ka fè konsè? Sa se yon gwo kesyon ke li. Èske tout djaz ap ka fè konsè? Èske nou pral toujou epanye otou de bal lan pou nou di nou pral antre nan mouvman konsè a nèt? Non. Nou pap ka di nou pral epanye otou de bal lan pou nou pral antre o nivo de mouvman konsè a nèt. Men, si tout djaz te ka fè l, ebyen, li ta pral yon bèl bagay. Pa bliye nou sot pale o nivo de depans. O nivo de depans, ebyen, pou pral fè yon konsè. Pa egzanp, si w pale de konsè, ou pa ka al fè l nan ti kounouk. Ou pa ka al fè yon konsè pou di konsa ke ou pral fè l nan Marabou Café, ou pral fè l nan Hollywood Live, ou pral fè l nan, kòman kote sa yo konn rele nèg y al jwe yo. M pa panse ke, ebyen, ou pral di konsa ke ou pral òganize yon konsè, ebyen, se la, ebyen, ou pral fè l. Si se la ke ou pral fè l, konsa ke se pi gwo erè ou te kapab fè. Sa vle di, oubyen ou pa gen anpil kòb pou depanse, ou di konsa ke bon, bon al fè l la. Konsa, nou di, èske se tout djaz ka fè l? Lè nou pale de tout djaz, ebyen, nou kapab site sa. Paske, gon kesyon de gwo djaz, gon kesyon de ti djaz. Èske pou ti djaz yo, èske yo menm, y ap ka rive, ebyen, nan mouvman konsè a? Èske ti djaz yo ap ka rive nan mouvman konsè a? Ann ale. Ann pale de konsè. Yon moun ki di konsa ke bon, m pral fè yon konsè, ebyen, m pral fè l anndan stadium kote Miami Heat konn ap jwe a, sa se yon egzanp ke nou pran. Ebyen, lè w pral fè l la, ou gon pakèt bagay ke ou dwe, ou pral genyen, ebyen, pou antre an kont otou de konsè a. Premye bagay ou pral bezwen, se sekirite k ap anndan. Sekirite k ap anndan, e plis ou pral bezwen tou, ebyen, sekirite city an, paske w ap bezwen polis tou, tout bagay sa yo, ebyen, tout sa pral antre anndan package ou pral siyen, eskize nou, ansanm avèk stadium nan, ebyen tout sa yo pral antre nan package lan. Èske tout atis vre ap ka reponn prezan ansanm avèk gwo, ansanm avèk lajan, ebyen stadium sa yo ka mande, ebyen pou yo vin fè yon pwogram? Èske yo pa t ap antre plis kòb? Wi, atis la ap fè plis kòb. Pa egzanp, ou ta di konsa ke ou pral fè yon konsè nan stadium kote Miami Heat ap jwe an, ebyen la, ebyen si l ta sold out, atis sa a, li mèt retire tèt li kòm yon milyonè nan de twa konsè konsa. Tande byen wi. Si li ta fè yon konsè anndan stadium kote Miami Heat ap jwe an, ebyen la, atis sa a nan de twa konsè, ebyen ke li ta fè o nivo de menm tip de foul de moun sa yo, ebyen li mèt di konsa ke, ebyen l ap devni yon milyonè, non ti tan, l ap devni yon milyonè. Li mèt, li, kòm malgre nou konnen pifò djaz yo se o nivo de gigè ke yo ye, yo pa vre o nivo de yon djaz ki genyen tout atis ki anndan l yo, ebyen ki anndan djaz lan, tankou yon kòb fèt, kòb sa pral nan tèl kote, ebyen otou de djaz lan, otou de djaz lan, nou pa konnen si l nan nivo sa. Men senpleman, nou di w konsa ke si sa ta fèt, ebyen, nan de, twa, kat konsè ke yon atis ta fè, lè nou pale de konsè tou, yon atis pa pral jwe l menm jan l te konn ap jwe bal jodi an la, ebyen, fè yon konsè demen si Dye vle, lòt samdi ankò fè youn, li pa pral konsa paske li mande pou depans. Men menm kote an, ebyen, mouvman konsè an ka tou derape otou de sa k rele toune a. Nan 2 jou, atis lan gen dwa jwe 2 konsè wi, nan 2 jou, li ka fè yon back to back, ebyen, li pral voye l prèske o nivo de on toune e konsè. Se konsa ke l pral voye l. Sa vle di nan menm jou, nan 2 jou, li ka jwe back to back. Pa egzanp, ta jwe nan vandredi, li jwe samdi. Oubyen ta jwe samdi, li jwe nan dimanch. Ebyen, li ka, ann di, vin dekouvri, ebyen, sa k rele back to back lan, li pral prèske o nivo de toune. Menm jan, menm kote an tou, atis lan gen dwa di konsa ke bon, man konsè, man konsè, man konsè, mo toune. Man konsè, mo toune, ebyen, li gen dwa di konsa ke bon, m ap òganize yon konsè nan New York, m ap vin òganize yon konsè, ebyen, nan Boston, paske gen yon kominote ayisyen, oubyen nan Indiana, nan Philadelphia, nenpòt kote ke l ta vle an, ebyen, m ap vin fini l nan Florid lan. Lè m di m ap vin fini l nan Florid lan, konsa l gen dwa pase, li fè yon konsè Tampa, li fè yon konsè Orlando, li vin fè youn Broward, apre sa l fè youn Miami. Se sa n ap pale w de o nivo de back to back lan. Sa vle di l gen dwa fè yon konsè, ebyen, nan Miami, li al fè youn nan Broward oubyen l al fè l nan West Palm. Men, sa k pral pi gwo pwoblèm nan, se paske nou gon HMI ki divize. Nou gon HMI ki divize, ebyen se la a, ebyen pral gon danje otou de konsè yo. Pa egzanp, jodi an la, ebyen ou jwenn fanatik k ap joure ansanm avèk fanatik, ebyen ou jwenn yon atis, ebyen pi fò fanatik lòt atis yo ap sakrifye l, ki se, an nou di Bedjine. Kounye a la, ou pral jwenn, ebyen, Rutshelle ki pral fè yon konsè, oubyen Anie Alerte ki pral fè yon konsè, oubyen lòt ki pral fè yon konsè, ebyen, la ou vin jwenn yon seri de fanatik ki divize, sa vle di ou p ap jwenn tout moun ou ta dwe fè l la. Ebyen, se sa k fè jodi an la, nou pral poze w kesyon sa a, e ou menm ou ka ba nou repons lan nan kòmantè podcast lan. Èske ou wè, ebyen, jodi an la, jan HMI lan li divize, èske w panse yon atis ki pral fè konsè, l ap ka fè l pou kont li? Tande byen wi, l ap ka fè l pou kont li. E nou di konsa ke nou pa ka konprann, si w di w pral nan konsè, si w di w pral nan konsè, e pa, ou pa nan mond evanjelik lan, si w di w pral nan konsè, paske nou wè kot konsè fèt, nou wè jan òganize konsè, nou wè jan toune fèt, nou wè jan òganize toune. Ebyen, si w di konsa ke ou pral an konsè oubyen an toune ke ou pral pran 2, 3, 4 djaz pou jwe ansanm avè w, la a, nou santi gon feblès la a, ebyen, ou pa ka fè l pou kont ou, gon feblès anndan la. Ou ta dwe, ann di, fè l, se swa ou gon grenn atis ansanm avè w pou ouvri pwogram nan, paske se ou menm ke yo vin tande. Piblik lan soti pou vin tande w, lè sa a, ou pa dwe gen yon pakèt atis ki anndan pwogram nan ansanm avè w. Nou kwè ke n ap fè plizyè podcast sou sa. Nou gen yon ti pwoblèm teknik anndan sistèm nan tou. N ap fè plizyè podcast otou de mouvman sa, mouvman konsè an. Ebyen, pou fanatik Sak Talk Show yo ka konprann, ebyen, lè yo tande atis pral an konsè, paske yo gen moun ki pase nan legliz ki konn tande pale de konsè, e pou HMI pral antre ladan l, ebyen, li pral on lòt mouvman, e èske y ap ka kenbe ansanm avè l tou? E malgre nou kòmanse tande anpil ti pale anpil otou de nèg ki rele medya yo, nou tande yon bann pale anpil otou de sa, èske li pral ka fèt vre? Ebyen, si l ap fèt, èske li pral pou tout atis? Se la n ap fini ansanm avèk podcast lan, paske nou gen yon ti pwoblèm teknik anndan sistèm nan. N ap eseye aranje sa nan yon lòt podcast. Men n ap kontinye ansanm avèk mouvman konsè an, ebyen pou nou kapab di w tout tip de konsè ki genyen, ebyen kisa ke konsè an tou li ka pote pou atis lan, ebyen kisa tou li ka pote pou endistri sa k rele HMI lan. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Babay.